tout moun e byenveni a Cocktail TV Show, magazin denfòmasyon kiltirèl e de lwazi pa w lan, ki difize chak semèn. Nou kontan avè w aswè a pou yon lòt emisyon ki chaje ak enfòmasyon, dotan pli isit nan sid Florid lan te genyen selebrasyon dat de nesans Reveran Martin Luther King Junior, ki se yon potorik gason ki pèmèt ke isit nan Etazini te vin genyen anpil dwa sivik, dwa politik pou nwa yo. E pou nou menm Ayisyen, se yon dat enpòtan tou, paske si pa t gen yon moun tankou Doktè Martin Luther King, petèt gen anpil opòtinite ki ofri ba nou nan peyi sa, nou pa ta ka jwenn li. E se yon opòtinite pou nou menm selebre e rann omaj a gwo Black ameriken sa, Doktè Reveran Martin Luther King Junior. Anpil enfòmasyon pou aswè a. Nou pral pale de evènman ki te komemore dat sa, wikenn sot pase an, nan sid Florid lan. Men nou pral genyen tou pou nou ale nan kwizin Oking Creole Restaurant. Epi aswè a gen AJ, DJ AJ k ap pote pou nou enfòmasyon sou meyè top 5 Haitian band, e 5 gwoup ayisyen ki te make semèn dènyè lan. Men jis avan, nou pral retounen pou nou kapab pale de envite espesyal aswè a. Nou te fè yon rive nan Pembroke Pines, nan Casa Champêtre, e nou te rankontre avè l. Nou pral konn kiyès li ye talè. Yo, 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 sa k pase? What's up? It's your homeboy Gash Rimas Fresh. Kounye a w ap gade Cocktail TV Show. Nèg Kafou, Team Diaspora, I'm out. Nou retounen pou yon pi bèl emisyon de Cocktail TV Show. Non m se Farah Larieux e se yon plezi pou mwen pou m prezante nou li. Ebyen, m te anonse nou ke aswè a nou gen yon envite espesyal ke nou te rankontre nan Pembroke Pines, nan restoran Casa Champêtre. Ebyen, èske nou sonje bèl epòk Top Vice nan Miami? Nou menm ki t ap viv Miami dans les années 90 yo. Nou sonje epòk sa a, nou sonje la bande à Robert Martino, e Freddy, Robert Charlot. Ebyen, fò m di nou ke mesye sa yo pa chome ditou. Yo ka pa genyen Top Vice ankò, men yo pa chome paske yo chak ap fè pwojè pa yo. Gen moun ki konnen ke Robert Martino retounen ann Ayiti, l ap kontinye fè plizyè gig, e patikilyèman avèk Misty Jean ann Ayiti. Ebyen, pa bò isit lan, Freddy li menm, Freddy Top Vice, ebyen, depi kèlke mwa, li lanse yon pwogram ki rele Soirée des Retrouvailles. E se ensi ke wikenn sot pase an, nou te rankontre avèk Freddy k ap di nou plis de sware sa. An nou swiv entèvyou sa. Ayiti, bon peyi, Miami, mon ami. Se te yon slogan ke Top Vice te vini avè l. E nou sonje sa Top Vice fè nan Miami. E nou sonje tou epòk chak 28 desanm ann Ayiti, Top Vice, T-Vice. Nou sonje bèl epòk sa yo. Ebyen, se bèl epòk sa yo ke Freddy, le super Freddy, le charmant, le talentueux chanteur Freddy pote nan Casa Champêtre chak premye vandredi du mwa nan Pembroke Pines. E jodi a, mwen gen plezi pou mwen rankontre Freddy. Freddy, bonsoir. Bonsoir Farah, bonsoir charmante Farah Larieux. Freddy, malgré des années passées et les années de carrière, de succès avec Top Vice, e mwen wè ke ou toujou rete an plèn fòm. Bon, gras Bondye, gras Bondye, ou konprann, la musique, la musique ça tient jeune. Depi w ap fè mizik, sa rete w jèn, ou pa ka ap fè mizik pou w ap vyeyi. M gen enpresyon ke m se yon moun ki tèlman renmen mizik, ki tèlman renmen chante, e se sa ki ede m. Konbyen ane de karyè, Freddy? Pou pwofesyonèlman, sa a kòmanse avèk le Top Vice. Dans les années? E 1986, 2016, 30 ans. Wow. 30 ans. Top Vice ap gen 30 ans ane sa. Wow. E Freddy ki toujou kenbe konpa byen wo paske li kwè nan sa l ap fè a e l panse ke nou menm Ayisyen nou merite sa de de kalite, sa ki gen de meyè, n'est-ce pas, Freddy? Wi, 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 paske se sa, ou pa ka ap vann yon pwodui pou pa bay piblik la bon pwodui. Fò w toujou jwe yon mizik pou kenbe piblik lan an alèn, pou fè yo danse, pou amize yo, pou fè yo bliye pwoblèm yo, pou fè pase, pou destrese yo, pou dekonprese yo. Freddy, kote inisyativ sware dè retwouvay sa a, chak premye vandredi nan Casa Champêtre lan, kote l soti? Nou jwenn Freddy and Friends. Bon, pou m di w byen, Farah, se premyè edisyon an, se fè le 4 septanm, 4 septanm, lè nou te fè gran sòti an, epi moun deplase an gran nonb. Men sepandan, aprè sware a, moun yo di m, mezanmi, gad yon seri de moun ke m pa t wè pandan lontan. Epi ce sont des amis de Freddy, moun ki te konnen mwen au sein du Top Vice, epi yo vini, yo vin ban m sipò la, epi depi la m batize l sware retwouvay. E depi lò, kòman piblik lan reponn? Super, super Farah, ou te anndan la, ou wè kòman bagay yo ap pase, kòman les gens s'amusaient follement. E le 2 janvier, nou te fè yon trè bèl fèt avèk Eric Virgal, e ce soir avèk Georgie, n ap repete l ankò. E kote, di m, ou menm kòm chantè, e poukisa w kontinye ap fè jan, pran inisyativ sa yo? Bon, paske la musique c'est moi. Je peux pas vivre sans la musique. M se yon moun ki renmen chante, m renmen wè m nan anbyans m ap chante, epi sitou m ap fè moun, kè moun kontan. J'aime chanter, voilà. E apa de la musique, èske w gen lòt aktivite ke w fè? Ti spò mwen, m fè ti spò mwen, ou konprann, yon fason pou nou kenbe ti vant la, pou nou ranje ti vant la. E m ta di mesye kamera pou peze bouton vant plat la pou mwen tanpri, ou konprann? E wi, ou konprann, ti spò nou, nou fè ti spò nou, nou renmen gade spò, nou renmen fè l tou. J'aime la pêche, j'aime la lecture, e m renmen gade ti movie ayisyen mwen tou. Vwala, m se yon moun ki trè senp, pa de konplikasyon. A Freddy ki gen yon karyè byen ranpli, ki kounye a ka akonpanye de mizisyen des plus talentueux. Freddy, pale nou un peu de mizisyen ki akonpanye Freddy and Friends. Kòm ou sot gade, ou wè mizisyen yo trè talentueux. E nou pa genyen Ronaldo, nou pa gen Messi, nou pa gen Neymar, men sepandan si w gade byen ekip sa a ki anndan la, l ap bay anpil gòl. Si byen ke m gen yon jèn chantè avè m, misye se pitit gason m, se pitit gason mwen, en la personne de T-Son. T-Son se pitit gason mwen, e menm misye, T-Son. Hey, T-Son, Hudson, voilà les deux chanteurs de Freddy. Sa se pitit gason m, se pitit gason m. Pitit gason mwen, moun Miami, si nou pa t konnen li. Paske gen yon moun ki di, Freddy, ou gen gwo pitit gason sa ou kache l. Enben, le voilà, T-Son. Hudson, kòman w ye? Mwen trè byen, kòman? Anfòm, di m, kòman fè ou nan Freddy and Friends? Èske se paske fò w suiv papa w kanmenm? Depi kote papa w ye, fanmi kote manman w, papa w ye oblije la. Si w pa la, ou pa nan fanmi. Akoz de Freddy, mwen menm m oblije la nan Freddy Top la. Kòman eksperyans lan ye? Bon, lè w ansyen, ou menm k ap vini dèyè a, ou vle rive, swiv moun ki pi gran pase w, epi pou n kontinye wout la. Klè. Oui, c'est ce que j'aime avec lui, il est très sage. E kòman leksperyans, Hudson? Eksperyans pa m, avèk eksperyans Freddy te gentan genyen, avèk sa Freddy ap ban mwen, vin mete ak sa m te genyen deja. Bon, m jis, kounye a la, m vin, li te konsa, bon, kounye a m vin gen yon sak eksperyans kounye a la. Ke m pran Freddy ban mwen. E pa Freddy an, w ap fè m di Freddy papa m ban mwen. Papiyon! Papiyon! Bon bagay li ye. C'est une affaire familiale. Ah wi, se yon bagay familial, se yon bagay familial. E an dehors de Hudson, ki lòt mizisyen ki akonpaye w? Bon, j'ai le maestro, il s'appelle Wes Charles. Le maestro, celui qui joue au clavier. Il y a aussi un super bassiste à la personne de Will Gaines. Et j'ai aussi le guitariste. Sa se nèg pa m. Misye se yon nèg ki tèlman jwe gita byen. Lè l ap depoze kout gita, m gen enpresyon se kòd l ap mare moun. Mwen rele li Sonson Kòd. Sonson Kòd. Et aussi, et j'ai le batteur, un batteur très connu par le public de Miami. Il a joué avec Eclipse, après Eclipse, il était au sein de Zenglen, après Zenglen, c'était Design, après Design, c'était Hangout. Maintenant, il est avec Freddy Top Vice and Friends. Se Wilson Jean. Nou konnen Sonson, se misye k ap jwe batri anndan. Si w gade byen, e Farah, comme tu viens de le voir, e ansanm, nou degaje, nou debouye nou, e n ap di Bondye mèsi. Paske chak kou moun vin tande nou, yo toujou ap ba nou konpliman. E chak konpliman sa, se yon benediksyon. Fò m di yo mesye yo toujou la a lè, yo repete, yo trè pwofesyonèl. Enfin, je ne pouvais demander mieux. Et la discipline, c'est ce qui assure le succès. Disiplin, gen disiplin, gen twòp disiplin. Trè disipline. E ki vizyon Hudson nan mizik lan? Vizyon pa m mwen menm nan mizik lan se rive respekte moun, respekte djaz mwen, disiplin epi pou nou fè wout lan ansanm. E pou nou ale trè lwen. Pou nou ale trè lwen epi pou m chante plis, pou m ba yo bèl vokal la paske m pa ka pa bay vokal sa m pa ka pa ba li. Sa s'appelle bèl vokal dòlse. Sa vle di yon bèl vwa dous. Ok, un peu plus fort pou mikwo a ka pran. Bèl vokal dolce. Se pa dolce non, paske sa se dolce. Italyen. Mwen renmen pase D-O-L se Dolce Gabbana. Bèl, repete, on refè sa ankò. Bèl vokal dolce. Et voilà le slogan ici à Casa Champêtre, à Pembroke Pines. C'est tous les premiers vendredis du mois, c'est bien ça? Voilà, voilà, le premier vendredi du mois, soirée retrouvailles avec votre Freddy, Top Vice and Friends. Mwen menm Fredy Top Vice, m toujou gade Cocktail TV Show. Bon bagay. N ap gade Cocktail TV Show, magazine d'information culturelle et de divertissement parlant ki pase chak semèn avèk Farah Larieux. Ebyen, nan segman film e televizyon aswè a, olye nou prezante nou yon seri televize oubyen yon film kèlkonk, nou te prefere semèn sa fè yon chita pale avèk yon sineyas ayisyen ki li menm ap viv nan sid Florid lan. Li pwodui anpil film e anpil moun konnen l nan endistri an. Li te pale avèk nou de kòman endistri an ye, kòman li wè endistri an e de pwojè ke l ap travay sou yo. Se Jean Gardy Bien-Aimé. Se nan vil North Miami Beach ke mwen te rankontre ak youn nan pi pwolifik sineyas ayisyen yo, Jean Gardy Bien-Aimé, ki ap viv Ozetazini depi plizyè lane, pou nou te pale de sinema ayisyen. Bon, m ap fè pwodiksyon, m ap travay, m ap kreye, m ap fè tout sa ki pozitif. Jean Gardy, m wè tankou anpil nan nou kite Ayiti, e di m, pale nou enpe de istwa, kisa k mennen Jean Gardy bò isit lan? Bon, yon sitiyasyon trè delika k mennen m bò isi a, paske se sinema m konn fè, epi sal sinema kòmanse ap fèmen. M vin bò isi a pou m wè si m te ka grandi sinema sou yon lòt echèl, pou m pa kite l sèlman nan kad ayisyen an sèlman. Men, bagay yo pa fasil ditou bò isi a. Wi, tankou chante an di, Ayiti cheri, fò m te kite w pou m te kapab konprann valè w. Wi, wi, paske lè te gen sinema ann Ayiti, m pa t janm imajine ke tout sinema ta pral fèmen. E bò isit pa t janm nan vizyon m ditou. Se vini, regle sa m ap regle a, retounen. Men lè sinema kòmanse ap fèmen, ou oblije wè kèl mezi ke w ka agrandi mache a pou w pa rete sèlman nan kad sinema lokal la pou wè si w pa fè yon bagay entènasyonal. Men, it's not easy. Nou konprann ke te gen plizyè sikonstans, sitiyasyon politik, ensekirite ki fè sinema vin fèmen ann Ayiti. E poutan nou gade menm nan dyaspora a, bagay yo tonbe tou, sinema kòm plòf, tonbe. Èske ou menm ou konprann sa ki koz sitiyasyon sa menm nan dyaspora a? Paske nou sonje ke te gen anpil distribisyon e te gen anpil prezantasyon e de fim ayisyen yo isit nan dyaspora. Men sèjousi nou pa prèske wè sa. Bon, fò m di w sinema kòmanse tonbe depi Ayiti, se pa bò isi a l kòmanse tonbe non. Kòmanse tonbe depi Ayiti, paske lè moun yo kòmanse vin pa respekte ankenn nòm, fè fim nenpòt ki jan, epi kounye a la, vye fim ap met bon fim deyò. Mentnan, sa k vin, dènye kou k vin tiye koko a, se lè sal sinema yo vin ap fèmen. Paske omwen lè sal sinema yo te la, lè fim nan bon oubyen l pa bon, ou ka wè sa, ou ka fwote jijman an. Men lè sal sinema a fèmen, kounye a moun yo ap ponn fim, yo di fim ap voye monte. Kounye a lè w vin bò isit, ou te konn yo t ap vin pran poz, e kounye a yo fè fim, bon. Men gen de fim yo fè bò isit, m rele yo fim, men m pa rele yo fim paske nèg la se yon bann moun li mete kanpe, li di di sa, e di men sa pou di ou menm, men sa pou di, epi l pran yo l kole yo, epi l rele l fim, ou konprann? E m ap gade mizè m pase pou m fè yon fim, epi pou nèg la nèk met de twa moun kanpe, l di l fè yon fim, e yo fè yo anpil! Mwen menm m pa ka antre nan lojik sa paske se yon pwofesyonèl mwen ye. Yon ti jan delika, epi m gen yon kliyantèl tou ki p ap pran l nan men mwen, bon. Byen ke yo plenyen de mwen, dèfwa yo di m sa, paske lè m vin bò isit, moun yo atann ke m pral ba yo fim nan standa Cicatrice, Protège-moi. Si m ta gen malè m fè yon fim an fransè isit, l ap ret nan men m. Jean Gardy pa t menaje mo li pou li te prezante yon tablo sinis de endistri sinematografik ayisyen an. Bon, li bese, paske lè nou gade fòma ke nou te fè Les gens de bien, nou te fè L'enquête se poursuit, avèk teknoloji sinematografik ke nou te respekte, avèk tout valè ke l te gen, nou t ap travay a bout zong lè sa, pa t gen tout teknoloji sa yo. Lè w gade fim sa yo, ou wè li, fim ke nèg yo gen mwayen nan men yo kounye a, ap fè a, ou wè se le jour et la nuit, e li pa grandi ditou. Li bese, men pa kont, nou p ap ekate lide ke gen yon seri de reyalizatè ki trè briyan, e malgre ke sinema a bese, yo menm yo toujou kenbe flanbo a trè wo. E gen de twa non m bliye, se sa fè m p ap site non. Men kankou m sot wè fim ki rele Sara 2 a, De kiyès? De Samuel Vincent. E ki fim mwen wè ankò? Gen de twa fim mwen wè, m bliye non reyalizatè yo paske m pa tèlman familyarize avè yo, men moun sa yo fè gwo efò. Men pou kantite moun k ap fè sa k pa sa, efò yo a prèske pa parèt paske ou konn toujou majorite ki toujou anpòte nan nenpòt sikonstans. Lè moun ap fè bon bagay, si gen plis moun k ap fè bon bagay ke moun k ap fè bagay ki pa sa, bon bagay la toujou premye. Men si gen plis moun k ap fè vye bagay ke moun k ap fè bon bagay, plis moun k ap fè vye bagay la, bagay li a plis prime paske nan ka sa yo se toujou majorite a ki toujou premye. Se sa moun nan wè plis la. Ann pale de aspè finans lan endistri sinematografik ayisyen an. Pou w fè fim, fò w gen lajan, fò w gen sibvansyon, fò w gen sponsor e patwonaj. Kòman se Leta ayisyen, kòman biznis yo, antrepriz yo, kòman yo sipòte pwojè sinematografik yo? Bon, w ap pale pou Ayiti? Ayiti e isit tou nan dyaspora. Bon, Ayiti, Ayiti se yon peyi an kad de distribisyon, de pwodiksyon lè w ap fè film, paske mwen menm sa toujou etranj pou mwen, paske Ayisyen m ap wè Ayiti yo, genlè e pa yo ki bò isit, paske se de Ayisyen diferan ki gen, pa gen, e pa menm Ayisyen yo. Isit lè w al kot moun nan pou mande l yon patwonaj, ou lonje yon package ba moun nan ki omwen, ki 2000 dola oubyen 2500 dola, epi ou di, a monchè, m pa benyen piblisite, tout moun konnen mwen. Li fè yon chèk 300 dola ba ou, ou di ou pa benyen menm benyen fè reklam pou li, alòske an Ayiti. Donk, tankou se l ap ba w yon don. Alòske sa moun nan ba ou a pa ka fè anyen menm, gaz li pa ka met nan machin nan pwodiksyon non. Men l di ou pa benyen fè piblisite pou li, ou mèt pran sa, se jis pou l sipòte. Alòske se yon package ou vin fè moun nan. Alòske Ayiti, ou chita ansanm avèk moun nan, ou diskite gwo kòb ansanm avè l, li defann enterè l nan sa w ap fè a, li patisipe, kòmsi, m pa konnen, se de nasyon diferan, m pa konnen, se pa menm moun yo. Donk, Ayisyen ann Ayiti avèk Ayisyen nan dyaspora yo, se de yon monn diferan, e yo fè lèzafè ou si w vle biznis diferaman, yo gen yon lòt mindset. Non, yo pa, yo menm, bon. Alò, gen yon pwoblèm, se yon zanmi ki te fè m wè sa, ki gen o nivo isit. Isit, lè nèg la di w l gen kòb, li pa gen kòb, se yon pòv menm jan avè m li ye. Sèl diferans li gen, li tèlman, li gen imobilye, li gen pil kay, li gen anpil machin, ebyen, l ap peye sou tout. Sa vle di, li vin pa janm gen 5 kòb, si w wè l di w l pa gen yon dola, li pa genyen. Men lè l ap pase w panse se yon gran nèg li ye, se yon moun afè pa bon menm jan avè m li ye. Se imobilye l genyen, l chaje a bagay pou l ap peye tout lajounen. Kòman di an anglè, asset. Vwala. Alòske an Ayiti, lè moun nan di w li gen kòb, li gen kòb. Se sa k diferansye yo. Lè Ayisyen an di w, lè antreprenè an Ayiti a vini, l di w, li pa byen di w li gen kòb, ou wè l gen kòb. E fason li negosye avè w, patwonaj lan, piblisite ke l pral resevwa de fim ou an. That's it. Jan w wè l trete ansanm avè w, ou wè se yon moun ki gen kòb. Sètadi ke gen de fwa ou parèt devan Ayisyen isi a, lè w kòmanse pale ansanm avè li, epi se si l resevwa w menm. Bon, gen youn menm ki t ap fè piblisite, e sa gen lekòl Azur, kolèj la, misye di mwen konsa ke sinema pa enterese l. Bon, gad sa pou yon nèg di w, ou vin pote yon pakèt pou l di w sinema pa enterese l. Alòske sinema antre nan kilti peyi a, e di ke m ka vann lekòl misye a. Gen de bagay moun yo di w, m pa konprann. Se pa menm Ayisyen k ap di sa menm. Pito pa vin ak kesyon sa la ban m pwoblèm. Bon, m wè l ba w pwoblèm e m si ke gen anpil moun ki retwouve yo nan sa w ap di an, mwen menm tou m retwouve m nan sa w ap di an. E sa se de pwen enpòtan ke piblik lan bezwen konnen paske dèfwa yo wè pwodui fini an, yo pa konnen sakrifis, soufrans e ki genyen dèyè l e anpil tribilasyon ki gen dèyè l. Men Jean Gardy, nan nivo sa a, nan karyè w, ki pwochèn etap ou? Bon, m ap travay sou yon pwochen fim la ki prèske fin filme, ki prèske fini. Ki Le titre? Se Magdalona. Se yon drama contre abuse sexuel, abuse juvenile, timoun ke bòpè ap abize, se yon drama konsa m trete. E se menm pwoblèm sa k kanpe la, k mete l nan tiwa, paske pwodiksyon m yo mwen menm yo koute kòb, paske jan m ekri yo a, m pa ekri yo pou fè yo a bout zong, m ekri yo pou fè yo avèk mwayen. Mentnan, lè w resi jwenn de twa moun ki evantyèlman ki patisipe, lè w reyini tout sa moun yo bay yo patisipe, ou wè ke ou pa ka menm mete w nan mwatye, kounye a w oblije se kòb w ap travay la pou mete ladan l, mete kòb ou. Anfèt, se tout yon pwoblèm, se, anfèt. W ap dekri yon sitiyasyon ki vrèman dekourajan, men toutfwa nou rete kwè ke fòk sa chanje. Kisa w panse ke ki dwe fèt, ki ta dwe fèt pou sa chanje? Bon, premye bagay ki pou fèt, se lakay mwen m tounen. Paske se lakay ou yo konnen w, se lakay ou se yon prens, se lakay ou. Si m ap fè yon fim an Ayiti, m p ap gen tout kalvè sa yo. Pou m di m p ap gen kalvè ditou. Mwen nèk fin prepare pwojè a, m voye l bay moun pou m prepare l, epi se al chache chèk, epi peye pwodiksyon, epi fè fim nan. Ou konprann? Natirèlman, l ap vin yon ti jan pi difisil kounye a an Ayiti, paske lè w fin fè fim nan, pa gen sal deksplwatasyon, kòm Triyonf fè kouvè. Bon, èske w ka di nan yon peyi, se yon sèl sal sinema genyen pou tout yon peyi? Èske moun nan ap jwenn enterè ladan l pou grenn sal sinema sa a, e ke, alòske lè te chaje sal nan sinema, nèg la t ap plis stimile, paske l ap pase Rex, l ap pase Paramount, l ap pase Triyonf, l ap pase. Men nou wè ke gen de, kounye a, des hôtels, des convention centers ki transfòme an sal de sinema e ki, donk, ou ka menm pa di sal de sinema, men sal de prezantasyon. Vwala, se sa m ta pral di w kounye a. Li pa yon sal sinema, si w ap fè yon grand premyè, ou ka pran El Rancho, epi ou fè yon aranjman avèk moun yo, yo fè yon bèl, yo ranje lokal la pou ou, bagay, men se pou fè yon grand premyè. Èske ou ka fè chak swa moun pral sinema epi ou fè moun nan. El Rancho. Donk nou panse ke sa se youn nan bagay ke antreprenè an Ayiti ta sipoze panse sou sa, e pou fè lòt sal de sinema, nou swete ke ap gen lòt, bon, yo di ke Rex Théâtre gen plan pou yo renove Rex Théâtre, e nou swete gen lòt sal de sinema k ap ouvè tou. Bon, se sa m ta swete. Men, tankou m toujou di, fò nou ale a la baz. Pwoblèm nan pa pwoblèm sal de sinema sèlman. Li se yon pwoblèm de estrikti tou. Fòk, si w bati yon sal sinema epi moun ki rete sou kote sal sinema a pa ka manje, move tretman, e sal sinema p ap evolye byen. Ou konprann? Yon bann bagay ki antre an liy de kont. Tankou yon zanmi m konn ap di, nèg yo fè yon bèl efò, yo bati Triyonf. Men kote yo met Triyonf? Ou konprann? Kote yo met Triyonf la, la, se, èske yon nonm ap ekspoze machin li, vin pakin machin li, vin nan sinema la, paske pa gen okenn estrikti de sekirite, di ke nèg la p ap peye yon kat sinema 500 goud, epi pou l pèdi vi li, peye konbyen santèn de dola ameriken, ou konprann? Se tout sa yo. E Jean Gardy, ou pale de retounen an Ayiti, e èske se yon dat sou retou lan, ou gen yon delè ke ou bay tèt ou pou retou an Ayiti? Monchè, m reyalize ke isi se yon pyèj li ye. M reyalize ke isi se yon pyèj li ye, paske gen nèg ki te vin avan m ki bay tèt yo delè jis kounye a yo la toujou. Se pa yon delè yon nonm ka bay tèt ou, m gen enpresyon ou la se pou lapriyè, pou Bondye chanje plan w, paske ou pa ka bay tèt ou delè. Paske m sonje yon zanmi m ki antre isit ki vin etidye, misye vin etidye, paran l voye l vin etidye, misye vin etidye, epi kòm misye fini, misye di kite l fè yon 1 an. de pratik nan djòb la, m te gen 20 an isi. Donk, se kòm yon kaj, gon atrap ni, gon atrap nigo, e kaj a souri. Gon bagay ki rantre an liy de kont tou. Lakay ou, pa gen okenn estrikti pou resevwa w tou. An Ayiti, sitou se dènye tan, moun tire moun pou en ryen, se moun mouri kankou, lontan lè m te timoun, yon moun wè yon moun mouri, se te yon gwo dram. Se mezanmi, yon moun mouri atè, tout moun met men nan tèt, se tout yon pwoblèm pou yon moun ki mouri. Kounye a ou janbe moun mouri, yon lè m Ayiti sou ta ou pou wè gon nèg k ap travèse lari a, li janbon, gen, pa gen mwayen pou l pase, se yon moun mouri atè a, li janbe moun mouri a pou l kontinye wout li. Kote w konn wè bagay konsa? Se pa bagay ou te janm imajine ki te ka rive nan panse w. E tout sa yo, ou konprann, èske moun ki responsab peyi yo ap deside mete tèt ansanm pou ta fè yon, pa gen tèt ansanm, bon, ann kite bagay sa. Ann fini entèvyou an sou yon nòt pozitif, Jean Gardy, e yon mesaj a tout fanatik e Jean Gardy Bien-Aimé, a tout moun ki kwè nan fiti sinema ayisyen, e a tout kolèg ou yo, e ki yo menm ap kontinye kwè ke bagay yo ka chanje, ke ka gen yon fiti pou sinema ayisyen. Yon nòt pozitif, Jean Gardy? Wi, bon, toutan ke gen lavi, gen espwa, se di ke m panse ke nou sipoze kontinye travay malgre jan sa ye, paske se, nou pa pral tann se lè kay la fin bati pou n ap chache bagay pou met ladann nan, nou travay, mete tout estrikti an plas, lè kay la fin bati, epi n a gen tout afè nou pou nou rantre. An dotre tèm, se pa lè dòmi nan zye nou pou nou ranje kabann. M panse ke nou ka toujou kontinye travay. An se ki a trè a peyi Dayiti, peyi Dayiti ka chanje. Si yon jou, gen yon ekip moun de bòn volonte e ki kwè nan Bondye, paske peyi Dayiti pa gen anyen ki ka chanje l ke Bondye. Ou mèt tande nenpòt sa w tande, sèl Bondye ki ka chanje peyi Dayiti. Si gen yon ekip moun de bòn volonte ki monte, ki chwazi ke nou eseye a yon pakèt lòt deja, l pa mache, an nou eseye a Bondye pou nou wè kisa Bondye ka fè pou nou. Tout moun yo mete estrikti an plas, fè moun respekte. Paske isit, se pa maji yo fè ki fè peyi a jan l ye a. Kisa isit fè? Yo mete sa la, yo di pou tout moun respekte l. Ou te mèt te Obama. Ou depi w janbe l, gen moun ki pou rele w, ki pou vin mande w ki jan w fè janbe sa. Se sa sèlman yo fè, wi. Se pa maji yo fè, bat, fè yon seremoni oubyen bat kat, non. Se estrikti yo mande pou tout moun respekte nòm, respekte lwa. Lwa, règleman. Règleman. Epi depi tout moun respekte sa yo, epi kòm depi si tèt la pa bon, rès kò a pa ka, e tèt ki mennen kò. Nou bezwen yon tèt ki bon, epi ki pou panse ke tout être capable du pire est aussi capable du meilleur. Donk, yon sistèm de jistis tou ki fò, pwisan e ki byen regle. Donk, pa gen, se pa yon sistèm de jistis ki sèlman la pou yon kategori de moun. Wi, men se sa, depi gen estrikti, gen respè dè lwa, epi jistis sa tou pran men l tou. Sa di ke m ap tande nan radyo, jij ap vann, e nèg la pase devan l, sa depan de kantite kòb ou genyen, konprann, pou w jwenn jistis ou. Si w pa gen kòb, ou pa jwenn jistis. Isit, si jij la fè sa, l pral nan prizon. Jou yo mete yon jij nan prizon pou sa, epi egzanp la trase, men pou nèg la mete l nan prizon, fòk li dwat. Se tèt, se sa fè m di w, si w wè tèt la pa bon, kò a, rès kò a pa ka bon. Mèsi Jean Gardy, e se te yon plezi pou m te rankontre w. Mèsi pou tout sa ke w pataje avèk nou, paske w di anpil verite la, e gen anpil bagay ke n ap aprann de ou jodi a. Kòm sa toujou fèt isit Ozetazini, dezyèm wikenn mwa janvye an konsakre a selebrasyon lavi de yon nèg ki make listwa pèp ameriken an, yon nèg ki milite pou dwa sivik, dwa politik, e nou tout nwa isit, yon nèg ki batay kont diskriminasyon. Ebyen, se Reveran Doktè Martin Luther King Junior, ki fèt le 15 janvye 1929 e ki mouri asasine malerezman le 15 avril 1968. Ebyen, isit, se avèk anpil festivite atravè tout peyi Etazini ke yo make dat de nesans e potorik gason sa. Nou menm Ayisyen, e nou ka di ke Doktè Martin Luther King make lavi nou tou, paske si se pa t batay ke l t ap mennen an, li menm ak anpil lòt lidè ki lite kont diskriminasyon pandan dèzane isit e ki ap kontinye lite, ebyen, nou pa t ap ka jwi de opòtinite ke Etazini genyen pou ofri. Alò, tankou anpil kominote, nou menm, nan kominote ayisyèn nan, nou te selebre lavi Doktè Martin Luther King e nan plizyè vil tou. C'est ainsi ke ekip Cocktail TV Show an te pase nan plizyè pwogram e ap ba nou yon ti apèsi, paske tèlman gen anpil, nou pa kab ba nou tout, men ap ba nou ti apèsi de kòman wikenn sot pase an te nan Sid Florid la. An nou swiv. Wikenn ki sot pase la, se te yon long wikenn nan peyi Etazini. Ameriken yo t ap selebre nesans Reveran Doktè Martin Luther King Junior, ki t ap gen 87 an si li t ap viv toujou. Pou onore batay li mennen pou avansman dwa sivik moun nwa yo nan peyi Etazini, pou selebre lavi pèsonalite sa a, e pou ke jenerasyon ki ap vini yo pa janm bliye lit ki te mennen kont inegalite rasyal, enjistis sosyal ak diskriminasyon nan lane 1950, 1960 yo, prezidan ameriken an Ronald Reagan te siyen lwa ki te dekrete dezyèm lendi mwa janvye an yon jounen konje pou onore Martin Luther King Junior. Se te 2 novanm 1983. E depi 20 janvye 1986, toupatou nan peyi isit se bèl fèt jou lendi sa a. Parad ofisyèl, polis, ponpye, eli yo, elèv lekòl, òganizasyon kominotè, relijye ak sivik, lidè zòn nan, rezidan kou biznis yo, timoun kou granmoun, tout moun ki konn valè fèt sa a vin patisipe. Nan ti vil kòm nan gwo vil, de lès a lwès. Nan Liberty City, se te bèl parad. Nan vil Miramar, se te gwo banbòch pou tout lafanmi. Se toujou yon okazyon pou atis ki fèt parèt yo pou yo fè piblik la konnen yo. E byensi nan moman sa a, ofisyèl vil la toujou gen yon mesaj pou sila yo ki te vote pou yo, pou sila yo ke y ap sèvi yo. M ap envite nou tande youn dèyè lòt, majistra vil Miramar, Wayne Messam, vis majistra Darling Wings, komisyonè Yvette Colbourne, komisyonè Maxwell Chambers ak senatè eta Florid lan, Oscar Brennan. And here's a public service announcement for those of us, we always encourage everyone to go out to the polls and vote. And in the recent redistricting, we're now blessed to have State Senator Oscar Braynon as the state senator for the entire city of Miramar. So let's give a round of applause. Before, he only had a portion of the city of Miramar, but now Senator Braynon is now the state representative for the entire city of Miramar. So we have our point of contact for all issues dealing with the state of Florida. And at this time, I'll allow our elected officials to give special greetings to everyone today. Thank you. Thank you, Mayor Messam. Miramar, how are you? Awesome. What a great turnout. The weather's beautiful. It's wonderful. And most of the community's out here. But let's not forget the message. Remember, today's message is to celebrate what Reverend Dr. Martin Luther King Jr. has done for us. So it's great to have a good time, but don't let that legacy die. Okay, so please remember that. Enjoy the rest of your day on behalf of myself and my family. Happy Martin Luther King Day. We love you. We love the city of Miramar. Thank you. Hello again, Miramar. I know everyone's having a good time. I've seen the little one doing their stuff, having a good time. Thank you so very much for coming out. This is our third year celebrating Dr. Martin Luther King Jr. birthday here at Lakeshore Park. And every year it gets better and better. And I think you will agree that this year it's even better than last year. Is that correct? Well, look, thank you again so much. I'm here in my office. Anything that I can do for you at the town center, please do not hesitate to come by. Commissioner Colbert, have a wonderful day to you all. Good afternoon, everyone. I'm your Community Commissioner, Maxwell B. Chambers, City of Miramar. Today is a great day in the park to see everyone out here celebrating. Just love you all, and don't forget, Dr. Martin Luther King does his job already. So now we got to do our job. We got to come out and reach up back and help our youth, make sure they are in the right place, make sure they're okay, they go to school and do what they're supposed to do. We got to support them, we got to volunteer in our school. What I'm saying, we need volunteering in school, all right? Step up to the plate. Thank you so much. We got to support our kids. Thank you. All right, all right. Thank you very much. I want to thank the commission and the mayor for inviting me. And I'm glad to be here. And just know you now have a representative in Tallahassee representing you, and that's me, Senator Oscar Braynon. And I have up here my future, Brandon, my youngest son, Brandon Braynon. Say hi, Brandon. And again, I am honored to represent you in Tallahassee and look forward to doing great things to make sure the city grows with the commission and the mayor. Thank you. Fòk nou sinyale toujou nan kad selebrasyon jou Martin Luther King Junior lan, depi kèk ane genyen plizyè motosiklis ki deside pran lari an menm tan, fè tout sòt woulawoup sou moto yo e menm bloke sikilasyon an nan sèten zòn. Yo rele mouvman sa Ride for Freedom. Yon pwogram ki bay lapolis nan kontre Miami-Dade ak Broward anpil tèt chaje. An nou fon rive nan kominote ayisyen an. Pwogram ki te plis fè pale de yo se te bal konpa yo. Samdi swa, ansyen chantè vedèt gwoup Top Vice, Freddy ak zanmi li, te bay fanatik yo randevou nan Casa Champêtre ki chita nan vil Pembroke Pines pou Soirée des Retrouvailles. A sinyale ke envite espesyal bal sa a, Prensès Georgie, te pote anpil asezonman nan pwogram nan. Nan menm samdi sa a, DJ AJ 305 te prezante Appreciation Night nan Mocha Cafe and Lounge ki chita nan vil North Miami. Ebyen, se te yon fason pou l te di tout fanatik emisyon radyo li an Info Tropical mèsi. Gabèl, yon djaz konpa ki de pli zan pli ap pwouve tèt li avèk matirite ki genyen nan konpozisyon li ak pèfòmans li yo, te anime sware sa. Kontrèman a sa ki te anonse, Zenglen pa t vin jwe bal la. Dimanch, T-Vice, Carimi ak 5 lan te mete dife nan Kafe Iguana ki chita nan kè Pembroke Pines. Anpil konpa, anpil moun, anpil plezi pou sila yo ki pa janm rate yon lokazyon pou konekte ak mizik lakay. N ap fè yon remonte nan wikenn avan an pou nou pale de Nu Look ki te resevwa yon twofe jou ki te samdi 9 janvye 2015 an nan bal de retour ki te fèt nan Mocha Café. Florida Best Haitian Entertainer of the Year, se sa ke fanatik Nu Look yo te vote an 2015 nan 34 èm edisyon International Reggae and World Music Awards, IRWAMA. Evenman sa ki te fèt jou ki te 4 oktòb 2015 nan Bailey Hall at Broward College te rekonpanse plizyè lòt atis karayibeyen, afriken ak ameriken. Antanke reprezantan kominote ayisyen an nan gwo evenman mizik di mond ak reggae sa a, mwen te gen lonè pou mwen te remèt twofe a a mizisyen Nu Look yo. Konpliman ankò a Nu Look. Plezi ap kontinye sou Cocktail TV Show. M ap raple nou se magazin enfòmasyon kiltirèl e de divètisman pa w lan ki pase chak semèn. Ebyen, semèn sa, n ap resevwa Edje, DJ Edje 305, ki gen emisyon ki pase chak jou, du lundi au vendredi, sur WSRF 1580 AM isit nan Sid Florid lan. E Edje ki ap bay anpil enfòmasyon chak jou apati de midi. Nou pral wè segman Edje an kote l pral pale nou de top 5 Haitian band nan Sid Florid an. Djaz ki te make kominote nou an, ki te make mizik ayisyèn nan semèn dènyè lan. Ann gade, ann tande sa Edje gen pou l di nou. 5 pi gwo djaz yo ou 5 pi bon djaz yo ki te make semèn dènyè lan. Ann nou swiv. My name is DJ AJ 305, and this is the top five bands of the week. Number five, T-Vice. T-Vice, number five. fanatik yo t ap chèche. Nimewo 4, se Nu Look, Nu Look de Ale Larivière, number 4. Nimewo 4, Nu Look. The third band of the weekend, ki fè anpil impact pou weekend nan, se te Djakout Number One. Djakout Number One. Fanatik Djakout, fanatik Nu Look, fanatik Djakout, leve de men nou anlè. Leve de men nou anlè, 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 leve de men nou anlè. Kite konpa mache, konpa. Dezyèm djaz la pou weekend nan, ki te fè anpil impact as far as New Jersey, New York is concerned, se Klass ki fè anpil impact. Klass. Hey. Mezanmi, si nou renmen Ayiti, fè m wè de men nou la konsa. And the number one band for the weekend, give me a drum roll, maestro, is Gabel. Gon jan pou ye, Gabel. Pa bliye jan li renmen. Li pa janm ban m do, paske l konn sa m vo. That's the top five of the weekend on Cocktail TV show. Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Ayiti se sant kafe k ap monte nan nen m lematen, se sant lawouze k fenk poze pou flè dizè ka boujonnen. Ayiti se basen ble, kaskad Pichon avèk Sodo, se Akaden, Lasitadèl, se Labadi ak Marigo. Ayiti se lavale, se Pò Sali ak Zabriko, se mòn Lasèl, Pik Makaya, se Mamlad ak mòn Pilbowo. Ayiti s on dous makòs, se yon ponyen pistach griye, s on ji kole ki pou ban m fòs, s on boutèy kola byen glase. Ayiti s on bon griyo, s on bon fritay, yon bon taso, s on bon legim avèk sirik, s on bon diri avèk lalo. Ayiti s on bon bouyon, s on soup joumou ak tout piman, s on bon kasav avèk manba, ka tranpe nan akasan. Ayiti s on bon donbwè k ap marinen nan bon sòs pwa, s on bwa kochon, on bon kleren. Ayiti s on bon kafe diswa. Ayiti cheri, jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti s on bèl mizik, s on bann a pye, s on twoubadou, s on son kata seremoni, on son kwachi, on son tanbou. Ayiti se tè ogou, se tè zansèt ki te pou nou, se la lesklavaj t aboli, s on tè libète ak vodou. Ayiti se festival, se ti sourit, se fèt chanpèt, s animasyon nan kanaval, se yon ti zile k pa janm frèt. Ayiti s on bon bèzik, s on domino, s on bon 3-7, s on reveyon, kote ki gen bouyon, se la gen kenbe tèt. Ayiti se yon konbit peyizan k ap sèkle latè, se ti machann yo k ap desann pou y al goumen ak lavi chè. Ayiti se timoun yo k ap reve de yon bèl avni, se dlo rigòl la k ap desann, pa konn kote l pral ateri. Ayiti se anba tant lan depi apre 12 janvye, se labou k leve on move sant chak lè on ti lapli fin tonbe. Ayiti se sou beton pou konn la vrè reyalite, se youn ki tris men gras a Dye, se pa li sèlman n ka chante. Ayiti cheri pou jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti cheri. Tout bèl pwogram toujou gen manje ladan l, toujou gen yon meni apetisan, yon meni ki flate zye, odora e palè yo byen si. Ebyen, chak semèn, O King Creole Restaurant ap pote pou nou yon resèt diferan, swa pou peti dejene, swa pou le dîner ou swa pou le souper, si m t ap itilize sistèm fransè a. Men kòm nou Ozetazini, n ap di pito breakfast, lunch and dinner. So, ann nou swiv kisa chèf Celestin te rezève pou nou semèn sa a. Li te resevwa m nan kwizin O King Creole Restaurant. Mwen ankò nan kwizin O King Creole Restaurant ki chita nan 13595 West Dixie Highway nan North Miami. Nou avèk chèf Celestin ki trè okipe e jodi a ki pwomèt nou on resèt ankò delisye, spesyalite O King Creole Restaurant. Chèf Celestin, kòman w ye? Mwen trè byen, ou menm? Byen, mèsi. E pou telespektatè jodi a, sa w rezève pou nou? Jodi a, nou rezève on espageti nou rele O King Creole Pasta. Men se on espageti nou fè li avèk vyann moulen and avèk natural season. Ok, donk ou gen vyann bèf la ki deja prepare, right? Ki sa ki gen ladan l? Sa se zonyon, piman dous, and seleri, lay, ke nou pa nan tankou bay magi, absent, nou pa nan sa yo. Se sa yo, se natirèl and fresh. E apre vyann nan fin prepare, ou pase vyann nan nan dife avèk epis sa yo ke w sot di an. E ki pwochen etap la? Dezyèm etap la, espageti an, nou te gentan mete espageti nou bouyi, kounye a la, nou pral prepare pou nou manje, kounye a n ap pral met cho pou nou ka Ok. Espageti. Donk, nou gen yon gwo pwalon, kòm nou ka wè nan kamera, yon gwo pwalon, li pran espageti an ki deja bouyi, e li menm, li mete l nan vyann nan, l ap fè melanj lan. Donk, de pwodui natirèl, zonyon, seleri, piman e lay. Donk, se sa ki konpoze espageti sa a. Donk, nou menm ki renmen pasta, n ap swiv yon preparasyon spesyalite de O King Creole Restaurant. E chèf Celestin, donk ou pran tan w pou mikse tout engredyan yo ansanm. E konbyen tan ou kite l sou dife? Bon, nan 5 minit. 5 minit pou l ka pran, pou l ka epis yo rantre ladan. Se avèk chèf Celestin e ke n ap mete fen a edisyon Cocktail TV Show pou semèn sa. Nou te kontan lefèt ke nou te chwazi swiv nou pandan 1 è de tan. Nou swete nou te pran anpil enfòmasyon e n ap avèk nou semèn pwochèn, toujou menm è, menm chèn. Se te avèk vous, Farah Larieux. Mèsi nou tout ki t ap swiv Cocktail TV Show. Bonsoir.